Èske ou te konnen ou kapab ekri tout mesaj WhatsApp ou yo avèk yon senp kòd sekrè? Ebyen videyo sa li menm li fèt pou ou. Si w potko abòne avèk chanèl sa, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a, epi aktive klòch notifikasyon an pou YouTube kapab toujou avèti w de videyo nou gen pou n lage yo. Si videyo a enterese w gade li jiska lafen, n ap pran yon kout poz n ap tounen. Ok ok nou retounen nan videyo a, m pral ba nou demonstrasyon de sa m t ap di nou yo la, m ap antre sou WhatsApp pa m nan. M ap chwazi yon konvèsasyon, epi m pral kòmanse moutre nou. 01, m ap tape 02, m ap tape 03. M konnen nou pral sou WhatsApp nou an kounya n ap mete kòd sa yo, li p ap mache sou telefòn nou an. Si video a toujou enterese w gade li jiska lafen pou pa pèdi tout ti detay m pral moutre w yo. Ebyen m pral moutre w kòman w kapab ekri avèk yon senp kòd sekrè sou WhatsApp ou a. Pou sa ou prale sou Play Store, w ap ekri Typing Hero. Y ap ba ou l konsa kòm m deja gen l sou telefòn mwen an. Lè w fin fè sa, m ap fè back. Apre sa, w ap ouvri aplikasyon an. Lè w fin rive sou entèfas sa, li p ap parèt menm jan a pa m nan. N ap wè anlè a la, ti tonton pa m nan li menm li ble. Pa nou an li menm li p ap parèt konsa. M ap dezaktive pa m nan pou m kapab moutre nou. Ok, ti tonton pa nou ap parèt konsa. L ap parèt tou blanch. Kounya la pou w aktive li, w ap klike sou li. Epi y ap voye w nan aksesiblite telefòn nan. W ap desann. Epi w aktive Typing Hero a sou telefòn ou. Otorize. Lè w fin fè sa, ou kapab fè back sou aplikasyon an. Ou fè back. Ok. Lè w fin rive nan pati sa, w ap klike sou ti bouton plis la. Mesaj ou pi souvan ekri a zanmi w la, ou kapab mete yon kòd sekrè pou li. M ap mete yon kòd sekrè 06. Epi, m ap ekri pa egzanp. Nou kapab ekri nenpòt sa nou vle. Lè w fin ekri sa, w ap klike sou V anlè a la pou l anrejistre. Ou kapab ajoute sa w vle toujou. W ap klike sou ti sin plis sa. Epi w ap make 010. Pa egzanp. Si m gon mesaj m toujou voye bay ti mennaj mwen, yon egzanp m ba nou, m kapab ekri. Lè m fin ekri sa, m ap fè V. Aprè fè back sou aplikasyon an, m ap antre sou WhatsApp la. Ok, aprè sa n ap chwazi diskisyon kòm m te deja sou pa m nan. M ap ekri 010, menm jan m te fè l la. Aprè sa m voye l ale, m sonje m te ekri 06. Ebyen aplikasyon sa li menm l ap itil ou pou fasilite w ekri pi byen sou WhatsApp la. Si video a te enterese w kite yon gwo grenn like pou mwen e boule seksyon kòmantè avèk dife. Si w renmen video a tou pa bliye di m li nan kòmantè a. E toujou sonje pataje video a avèk fanmi w, zanmi w pou yo kapab vizite chanèl la e pou yo kapab wè kontni sa yo paske yo vrèman enteresan. Si w potko abòne avèk chanèl la, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Se te zanmi pa ou Dalexon Lancoeur, a la pwochèn pou yon lòt video.